vle di peyi an pral kraze. Desizyon pou gaz lan. Lè m tande desizyon Jovenel Moïse pran pou gaz lan, m di, eh, misye pral kraze peyi an. E sa k fè m depi 5 mwa m ap di moun yo, atansyon, pral gon rate gaz nan peyi an. Gen de moun ki joure m. Ebyen jodi an men ni, ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Sèl bagay, humm. Moun k ap tande m oubyen moun k ap swiv nou sou ekran Tele Pasifik, nan mikwo yon bèl demwazèl ke tout moun apresye, m ta swete nou pran nòt de sa m di an wi. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Bon, moun ki gade cheval lakay yo oubyen kabrit, yo mèt kòmanse mande cheval oubyen kabrit ki zèb ki pa bay dyare. Paske bagay la pral grav. Moun pral rive yon kote se zèb wi yo pral chèche pou yo manje anndan peyi an. Paske menm yo menm yo pa konn sa y ap fè an. Se amatè. Bon, sa fè lontan yo te di pwoblèm nan pral rezoud, li rezoud. Bon, mwen vi mal wi. Se pou la premyè fwa, nou konn gen rate gazolin wi. Se pou la premyè fwa peyi Dayiti gen pwoblèm dyezèl. Ou pap gen gaz pou lapolis nasyonal, ensekirite. Ou pap gen gaz pou Digicel. Sa vle di kisa? Moun pap ka pale nan telefòn. Ou pap gen gaz pou Sogener ni Ipower. Pap gen kouran. Deja gon blackout. Non, non, la, gon ti, l ap pi grav toujou. L ap pi grav. Ou pap gen gaz pou transpò, manje pral rete kote yo pral gate. Ou pap gen gaz pou lopital e pou pwofesè lekòl yo al fè kou, lekòl pral kanpe. Sa vle di, m tande moun t ap plenyen lè m t ap pale pou kesyon grèv, eben se koulye a n ap pral gen yon grèv natirèl e se pouvwa a menm k ap bay li. Poukisa chak pwoblèm ki pral rive se mwen k anonse l? Se paske m konprann Leta, se paske m konprann sistèm nan, se paske m gen yon kapasite pou m analize. Paske lè yon moun ou prezidan, chak jou gen de bagay, gen de vèb pou ap konjige. Gen de vèb pou ap konjige. Vèb sa yo, fò konjige yo. Fò aji, fò konstate, e an menm tan tou, fò evalye. Lè w pa fè sa yo, kouman w pral dirije yon peyi? Epi tou, amatè pa dirije peyi. Ou pa ka dirije peyi avèk woutin. Se lasyans ki dirije peyi. Ou ka mete politik dèyè do l. Jodi a, kisa ki rive la? Ayiti kraze. Se la wi n ap pral rive. Poukisa? Depi 2 zan m ap anonse sa k pral rive. Se nou ka tchoumbe politik nou pral rive la wi. Sa vle di, a bon entendeur salut, bagay la pral grav. La pral grav sur le plan économique, la pral grav sur le plan politique, e la pral pi grav sur le plan social. E pa kraze peyi an. Entènasyonal la di, li p ap ban nou kòb, paske gen twòp kòripsyon. Moun o nivo entènasyonal di, yo p ap vin envesti anndan peyi an. Paske Ayiti pa stab, yo rachte tè, yo pran tè a nan men yo, yo bezwen papye pou yo ale mete yon seri de antrepriz anndan peyi an, yo bare yo, yo gen lajan, yo pran lajan nan men yo oubyen yo kidnape yo. Anpil moun di yo p ap vin envesti avèk mesye sa yo. On kote l di, wi 27 novanm mwen rekonèt Madoulo. Wi mwen rekonèt Madoulo kòm prezidan 27 novanm. Epi gon vòt k ap fèt anndan OEA. Aprè, li di m pa pou yonn, m pa pou lòt. E m p ap fè enjerans. Lòt jou la gon vòt, li vote kont. Ou wè vòt sa a, li pote yon malediksyon pou Ayiti. Sa pral gen konsekans politik, konsekans ekonomik, konsekans diplomatik. M vle rasire w de sa. Answit, rezon ankò ki fè nan lèt ke m voye ba Madoulo lan, m site anpil rezon. M di 1, se nou wi k manman libète Ayiti atravè Desalin. Dezyèmman, Desalin t ap preche bòn relasyon nan rejyon an. Se sa Desalin t ap di. Desalin t ap pale de otodetèminasyon pèp yo. Desalin t ap pale tou, nou pa vle enjerans. Desalin te pale anpil bagay. Epi jodi a si w kwè yon bon maten, ke Moïse Jean Charles, y konpri ou menm tou, ou ta prezidan, ke Jovenel Moïse, èske nou ka oze pou n al kraze yon relasyon ki kòmanse avèk Desalin Miranda, Pétion Bolivar? Èske nou ka deside al kraze yon relasyon konsa? De tout fason, m kwè ke gen anpil koze pou n ta pale. Malerezman, m gen yon konferans ke nou pral bay. E m swete ke nasyon an konprann. Moun yo, lè n al nan bank yo, yo di nou pa gen siyal, pa deplase tande. Se pa siyal pa genyen. W al depoze kòb yo pran l nan men w. Se lajan ki pa la, ok. Afè teknik, lè w al nan bank yo di w pa gen siyal, se pa vre. Dezyèmman, Leta ayisyen prete kòb kliyan yo. Sa di kliyantèl la ki depoze kòb li nan Unibank, Sogebank, Banque Nationale de Crédit, Capital Bank, Banque de l'Union Haïtienne, hein? Banque Populaire Haïtienne. Leta ayisyen prete anpil nan kòb sa yo. Jodi an, se gras a la FMI, menm si m pa dakò avèk yo, men se te yon bèl desizyon yo pran wi. Anndan Bank Santral, ou konnen yo anndan Bank Santral tou. Yo pran yon desizyon yo opoze. E sa k fè lè yo mande gouvènè a kòb lòt jou, gouvènè a di bon, sorry, ke Leta ayisyen, ke gouvènman an degaje yo deyò chèche ti kòb pou yo peye gaz, li pa kapab ankò. Batay nou an, se yon batay n ap defann entegrite pèp ayisyen an, diyite pèp ayisyen an, souverènte pèp ayisyen an, e nou bezwen bay Ayiti yon wout, sa nou rele otodetèminasyon peyi an. Answit, nou bezwen tou pwomouvwa yon nouvèl klas ekonomik anndan peyi an. E jodi an tou, nou bezwen inisye kesyon pwodiksyon nasyonal, tout gwo antrepriz ke nou te gen ki disparèt, nou bezwen tounen avèk yo. Epi tou, nou bezwen devlope min ke nou gen lakay nou, paske mwen menm m soti Milo, m chita sou yon seri de blòk min, e ke lò ki nan zòn nan. M kwè jodi an nou gen resous pou nou fè peyi an mache. M pa kwè jodi an se moun ki amatè ki pran tèt peyi an, epi k ap kraze peyi an, k ap kraze pwodiksyon nan Latibonit. M pa kwè sa. Jodi an, vi ou mò, Ayiti pa ka rete nan sa l ye an. Pèp ayisyen, nou mèt konte sou pitit Desalin. Paske nou prale jiskobou. Paske nou menm, nou p ap flechi. Paske nou gen ren pou n mennen batay sa a. Ayiti ap chanje kanmenm, pèp ayisyen.